Arèt Djaye ye, nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab fè timoun yo konprann sa k rele ledikasyon. Men èske lè n ap òganize aktivite sa, èske nou pa gen difikilte nan kominote a? Ditou pa. Se pa gen difikilte paske se edikasyon n ap pwone. Se n ap pwone kesyon an. Wi, m konnen moun yo toujou panse zòn kote nou ye an, Matisan, se zòn wouj. Men pa bliye kounye a pa gen zòn wouj, pa gen zòn vè, pa gen zòn jòn. Tout kote kounye a e zòn wouj. Oke? Timoun yo, lè nou deplase n al lakay manman yo, n al lakay fanmi yo, papa yo, yo ouvè de bra yo pou yo pran nou ansanm avèk timoun yo. Men de ekip ki nan final yo, ki non yo? Oh, nou gen Echo des Élus ki nan final, ki te chanpyon nan premye edisyon an. Kounye a nou gen Djaye e popilasyon an e zanmi nou ki chwazi kotize ansanm avè nou pou nou ka reyalize jeni kominotè sa. Men èske w pa gen ankenn mesaj pou zanmi sa yo? Oh, m ap di yo mèsi, kontinye paske travay sa se travay yo ye e se nan zòn nan yo leve, se nan zòn nan yo grandi, travay sa pou yo akonpaye.